Tande sa pitit. M sot wè yon bagay la, m tèlman sezi, anfen. Oh, sa nou gen la, medam? Oh, bon, sa tripotay m nou wè m pran la. Wi, pitit, ann bouyi. Bon, pa mete m nan koze ti sè m sa. Pandan m ap soti anba, m jwenn Billy ak yon fanm pitit. Jan moun sa yo ye la, se ti bo k ap fèt, pitit. Talè. Deja wè yo ansanm. Bon, nou menm Ayisyen, kòman nou fè konsa? Sa vle di, kounye a la, li mache, li gentan pa bon pou mwen ankò, pa vre? Jis ou gentan wè l ansanm avèk yon fi. E pa vre? Fò m chanje. Bon, ou gen rezon wi. Se mwen, je m pa ka rete atè, ki wè m wè mari w ap pale ak fanm, m di konsa. Cheri, ban m di w yon ti bagay. Ou jèn toujou. Talè l ap gate w. Ban m di w, ou jèn toujou. Tripotay la p ap bon pou ou. Ou gen anpil bèl avni devan. Antouka, yon sèl konsèy m te ka ba w kite tripotay. M pa ka fè yon Se l bon pou ou aprè l, li te lè pou ale. Èske ou kwè nan sa yo? Kisa? Ou pa deja konnen ti dam sa konnen chèche. Antouka, wè, m pa gen ide rete la ankò, li gentan gate sanm ann ale. Talè, bebe. A kiyès w ap ekri konsa? Epi tou, ki foto w ap bobo konsa, cheri? Chita, bebe. Non, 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 w ap reponn mwen. Ak kiyès ou t ap ekri a? Anplis tou, foto kiyès ou t ap gade konsa? M pa sonje m te voye foto sexy ba ou. Foto chinay m ap gade. Ki chinay sa? Montre m. Montre m. Bon, ou konnen papi ou pa moun pou sa. Men, sa w panse? Ou sûr ke se foto sa w t ap gade? Bon, mete telefòn nan nan men w. Poukisa w pran m? Kòman sa bebe? Poukisa w pran m? Di m poukisa w pran m. Pa manyen m, pa manyen m, pa di m cheri. Ok? Montre m avèk kiyès ou t ap ekri an. Anplis tou, foto w t ap gade an, montre m. Sa k pase bebe? Ou fè chèn nan twò long wi. Ban m manje pou mwen. Kounya m pa ka jwenn yon ti. M ap tann ou. M pa ka jwenn yon ti bizou pou gade mwen. Sa k tann m di w m ap tann ou pou montre m foto an wi. Bon men montre w li bebe. Foto sè m nan cheri. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Men li bebe. Men telefòn nan. Men. Gade w konn yon bagay? Bon m kite w fin gade foto sa wi. M ba l ou bebe. M ba l ou. Wi bro, jan w wè m di w la, m pa ka kenbe ankò. Ou pa ka bay sa vag konsa non bro. Yes, m konnen se aksyon moun nan, aksyon moun nan men si w renmen moun nan ou oblije frè m. Sa fè m mal. Manzè pa ban m anvi renmen ankò menm. M konnen l pa sipoze fè w soufri konsa men dèfwa gen sa nan lanmou. Konnen w pa konnen sa manzè fè m wi ki fè w di sa. E sak gen la fanm wi. Dèfwa moun nan konn renmen w li toujou ap imil li toujou ap imilye w li toujou ap pale e pa paske moun nan pa renmen w se pou pran pasyans ak sa. Sa pa vle di si w renmen yon moun pou la fè w soufri konsa monchè. Bon gen lòt moun m ap oblije ba sa vag. Paske zanmi w m ye, si m ba w yon konsèy ou sipoze tande sa m ap di w. Wi, si w ban m yon konsèy k ap bon pou mwen, m sipoze tande men nan faz sa m rive la, m ap oblije lache. Si w deside bay sa vag konsa e w k renmen moun nan, e w k renmen moun nan m pa m pa ka di anyen si w wè li p ap bon pou ou. Antoulèka, mèsi pou konsèy ou. Enben ok, n ap pale. Alèz. Èske m ka pran sa nan men w? Non, m pa ka pran sa nan men w. Ou pa menm jan w te ye avè m nan. Sa vle di ou wè m chanje ansanm avè w, bebe? Ou chanje tankou se yon moun ki gen lòt fi. Bon, m toujou la pou ou, bebe, epi m chanje. Imajine w, nou konn ap apèn fè yon ti lanmou, yon ti bo, telefòn ou annik sonnen, ou pran l w ale. Men gen lè pou lanmou. Ou pa t konsa. Se pa tout tan nou ka rete nan lanmou, lanmou cheri. Fòk nou jere sa k enpòtan tou. E vre? Ya. Epi tou m pa ka rete lakay la tout tan. Fò m fè ti mache tou. Fòk m al defoule m cheri. Konprann? Ou antre lè w vle, ou soti lè w vle. Ou konn, dèfwa ou konn soti a 6 è, ou antre jis 8 è pou 9 è di swa. Bon, fòk ou konprann sa, bebe. Ou pa t konsa, ou chanje. Dèfwa se pa tout lè dòmi ap vini menm lè, cheri. Konprann? Epi tou, ban m tou di w sa, cheri. Èske w konnen gen apèl ki pi enpòtan pase lanmou? Ah bon? Depi kilè? Depi kilè sa te konn fèt? Depi kilè ou apèl te konn pi enpòtan pase lanmou an? Men se yon jou pou sa fèt cheri. Men sa pa vle di m pa ba w respè tou bebe. Dayè m toujou la pou ou. Epi tou, menm si yon lòt moun te ka pran m, li fè 2 mwa avè m, 3 mwa, men yon moun pa ka pran m nèt. M ap toujou rele mari w. Yow, pale avè frè w non man. Bro, jan w sot wè sister a, jan w wè la, jan w wè vizaj mwen blèm nan m pa anfòm vrèman. Menm anndan m tou m pa anfòm. E vre? Tèlman m gen pwoblèm la. Anben pale avè l menn. Se yon frè m ye pou ou. Ou konn pwoblèm nan frè m? Jaycee madanm mwen k ap twonpe m. Jaycee madanm ou menn? Jan m di w la l ap twonpe m. Twonpe w wi. Èske se yon bagay ou gen prèv la la men? Jan m di w la, m pa gen prèv non men m trape yon premye moun vin di m sa, yon dezyèm moun, yon twazyèm moun. Non plis la m pa ka pa m pa ka pa kwè. Men E gon pwovèb ki di konsa, depi w wè lafimen an gen dife. Yo, m pa kwè w. E poutan konpòteman Jay-Z pa pwouve m sa. Ebyen se la w konn di w aparans konn twonpe sa wi. Se vre? Wi. Genlè w pa byen pran sans a sa w di m nan. Bebe m pa di w anyen ki mal, m jis di w yon verite. Oh, kot sa w pa ka konprann la? Ou di ke menm si yo ta pran w pou yon 2 mwa oubyen 3 mwa, yo pap ka pran w nèt. Sa vle di, pa di m w ap twonpe m vrèman non. Bon manti pito? Non bebe, pa gen sa. Pa gen sa, w ap toujou pou mwen. Dakò chou? Dakò bebe? E pa w pare pou mwen. M toujou la pou ou bebe, sof ke gen ti tan k pa pou ou. Ok. Dakò bebe? Konnen gen majorite moun yo pa renmen wè pou yon bèl koup te kab fonksyone nan milye nan milye kote y ap viv. Ou konnen kòman nèg ou renmen dyaloge? Kòman fò renmen dyaloge ak fi? Anpil. M pran Jaycee, m soti avè l. M al avè l, m mennen l bwè krèm. M ap pale avè l. M ap di men sa m tande, men sa m tande. Sa se yon premye pase. Dezyèmman, m di l ann ale, m pral peye, m ap pral avè l nan otèl. L di se yon moman m vle pase pou m swiv madanm mwen, otèl ki pi chè nan zòn nan, m al avè l. Bon, lè m ap pale avèk manzè, li di m non. Sa k pi dwòl la, pandan m ap pale avè l, m ap di l men moun y ap lonmen nou avè l la. Li di m ò, e pa vye nèg sa m konn ap pale la, ap pase la? Nèg ki toujou sal, ki p ap benyen, ki toujou pa pwòp la, santi fò a. L ap dekri m bagay, l ap pale mal de li. Epoutan, jan m twouve pawòl yo, yon sèl moun k ap fè landjèz. Se avè misye ap fonksyone. Wi. Antouka. Bagay la banm pwoblèm wi frè m. Mwen jiska mentenan m pa kwè, paske Jesse pa moun konsa, Jesse se yon bon moun menn. Frè m, M te pase vin fè dyalòg ansanm avè w kòm abitid, paske m vrèman prese. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Bon bagay, n ap pale. Dakò, frè m. Pa gen pwoblèm. Respè. Ya. Tout sa w pa ka fè la a. Sa li ye la? M santi bèl, yo te pi nòmal anpil. M pa konn ki fò menm. E se fon ti manmi pou mwen. Mwen e pa la pou mwen menm bèbè. Oh. Si m di mwen menm bebe ou pa konn kote pou mwen ye? Kote pou mwen ye? Ou ka pale kounya. Ou pa twouve sa biza cheri? Mari w, nèg dous ou, mesye marye w, papa pitit ou. Ah bebe, w ap di, ah cheri, sa vle di si mwen vin manyen w la, mwen vin fè w, m pa konn kote pou manyen w, mwen degaje w pou manyen m bebe. Talè, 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 talè. M ap jis peye w avan pou tout bèl, ok. Peye m. Peye m non. M gentan depanse yon milyon bebe, men m ap ret tann ou cheri. Milyon pa rive nan menm non. Milyon pa rive nan menm. Yon bizou vo plis ke milyon pou mwen wi. Lajan pèdi. Bizou a ya sa ki enpòtan nan men sa pral depan de moun bay bizou a. Billy kisa m wè la?